Bonsoir avèk tout moun k ap gade ti videyo sa ki toupatou dans le monde sans exception. Kòm ou k ap remake l deja, se zanmi pa w, Wilnou, ki avèk ou yon lòt fwa pou yon lòt ti videyo. Avan m ale pi lwen nan videyo sa, m ap envite w kounye a ale sou chanèl YouTube mwen an, like, pataje, sitou kite yon ti kòmantè pou mwen, kòm ou konnen san ou menm mwen p ap ka grandi. Donk ede mwen grandi fanmi Wilnou. Sa mwen pote pou nou jodi a nan ti videyo m nan, mwen vin di w ke èske w konnen ke rekonesans se yonn nan eleman ki pèmèt ke yon relasyon kapab grandi? Kòman, ki fason? Paske anpil fwa, donk, ou konn nan vi yon moun, ou still estime ke kèlkeswa sa w fè a, li pa janm satisfè l. Li pa janm fè l byen. Oubyen ou pa janm fè yon efò. Ou pa konn lè w fè efò anplis, ou pa konnen lè w diminye, tout sa. Paske li pa janm fè w santi ke lè ou fè yon pa an avan oubyen lè ou fè yon bagay ki ekstraòdinè, li pa janm vini sou mwen di, cheri, ah, mwen just renmen sa, cheri, ou fè yon bèl efò, cheri, mèsi, mèsi. Donk li enpòtan, pran jou w ap gade videyo sa kòm yon jounen mondyal de la rekonesans pou al di, cheri. Pa pral sou li brèf, di, cheri, mèsi, kòrèk. Pran yon ti tan, jis gade l. Byen gade l, epi apre sa, di, cheri, ou konnen mwen renmen w anpil. L ap di w non. Si te mwen, m t ap di non. Donk, li ka petèt di w wi. Epi w ap di l, mèsi. Mèsi pou tout sakrifis ou, cheri. Mèsi pou tout efò w. Mèsi pou tout sa mwen konnen w fè, pou tout sa m konnen w pran. Mèsi paske w toujou bò kote m. Mèsi paske w toujou la pou mwen. Girl, j'ai envie de pleurer. Donk, epi l ap, se si e sèten l ap di w, sa k fè sa, kòrèk. Donk, w ap di, ah, donk mwen santi ke li enpòtan pou mwen remèsye w paske si ou pa gen rekonesans, donk, ou pa moun an kèlke sòt, ou pa moun. Donk, pandan w ap di l mèsi an, se si e sèten l ap pral efòse l, l ap santi ke ya, ou konnen efò l fè yo, ou respekte sakrifis li yo. Paske anpil fwa, ban m di w, anpil fwa, anvan w wè nèg la rive nivo l rive ansanm avè w la, ou pa konn ki sakrifis, ki tip de sakrifis ke l fè. Donk, si ou te yon ti jan rekonesan oubyen ou te aprann di l mèsi, sa t ap pèmèt ke li sakrifye l pi plis pou l ale pi devan, piske li konnen ke ou pa janm satisfè anyen. Peu importe fason, sa l ka fè, l ka fè, sa l ka fè, l fè, sa l pa ka fè, tou, li still poze l. Men kan li konnen li gen yon madanm la ki la kòm backup, oubyen li gen yon mari la ki la kòm backup, ki toujou ap remèsye l, ki toujou ap di l mèsi cheri, m kwè ou ka ale pi devan, goumen pou ale pi devan, nou ka fè sesi, nou ka fè sela. Sa ap ede l goumen plis. Donk, ale fè sa kounye a menm.